Bondye. M ba w garanti, fò w goute Jezi sa deja. E fò w goute Sentespri deja, an verite, w ap ouvè bouch chante. Alelouya. W ap chante l kanmenm. E tout sa gen swaf sa, w ap chante l kanmenm. Alelouya. Swete l byenvni avè l nan lavi w. Menm ke se pou la premyè fwa, menm ke w te pèdi l deja, l ka retounen ankò. Yon rekonsilyasyon tou nèf. Sa fè lontan w pèdi l. Sa fè lontan ke w pèdi tou sa. Ou ka rejwenn li ankò. Alelouya. M pa janm fè sa ki bon pou mwen satisfè. Di sa sèlman ansanm avèk mwen. Mwen pa janm fè sa ki bon pou satisfè prezans ou. Pou satisfè prezans ou. Sèl sa sèlman m bezwen di. Ban m di plis pawòl. Alelouya. Mwen pa janm fè sa ki bon. Se pa de betiz ou fè. Alelouya. Di sa sèlman avèk vwa w devan letwòn. Mwen pa janm fè sa ki bon. Se pa de vye bagay ke w fè. Ou pa janm pase pa la prezans de Dye. Mwen pa janm fè sa ki bon, Jezi. Mwen pa janm fè sa ki bon pou satisfè prezans ou. Sa mwen pa janm fè. Mwen pa janm fè sa ki bon. M pa konn konbyen moun k ap konekte. M pa konn konbyen moun k ap sove la. Mwen pa janm fè sa ki bon. Mwen pa janm fè sa ki bon. Se pa menm atak. Vye bagay, vye betiz. Mwen pa janm fè sa ki bon. Mwen pa janm fè sa ki bon. Kèl adorasyon. Pou satisfè prezans ou. Mwen pa janm fè, mwen pa janm fè sa ki bon. Mwen pa janm fè sa ki bon. Konsyan, lè w reyalize bagay ke w fè yo. Mwen pa janm fè sa ki bon, Jezi. Mwen pa janm fè sa ki bon. Pou satisfè prezans ou. Mwen pa janm fè sa ki bon, Jezi. Mwen pa janm fè sa ki bon. Pou satisfè prezans ou. Pou satisfè dezi ou. Mwen pa janm fè sa ki bon, Jezi. Mwen pa janm fè sa ki bon. Pou satisfè prezans ou. Leve men w di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Leve men w di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Leve men w di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Leve men w di alelouya. Alelouya. Leve men w di alelouya. Alelouya. Ou menm ki santi w sove, alelouya. Ou pa janm fè sa ki bon pou satisfè la prezans de Dye. Malgre tan ke ou gen nan levanjil. Malgre, malgre tan ke ou gen, ou gen 20 tan, ou gen 10 an, ou gen 7 an, men ou pa janm fè yon bagay ki bon pou satisfè la prezans de Dye. Leve men w di alelouya. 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 Reste debout, reste debout, rete debou, rete debou pou nou kapab kontinye e bay Bondye glwa. N ap ouvè Bib nou ansanm avèk mwen nan liv Galat. Liv Galat, chapit 4, n ap li 9 grenn vèsè, 1 a 9. Galat, chapit 4, liv dan Nouvo Testaman. Alelouya. Alelouya. Et Galates chapitre 4, verset 1 à 9. Or, aussi longtemps que l'héritier est enfant, je dis qu'il ne diffère en rien d'un esclave, quoiqu'il soit le maître de tout. Mais il est sous des tuteurs et des administrateurs jusqu'au temps marqué par le Père. Nous aussi, de la même manière, lorsque nous étions enfants, nous étions sous l'esclavage des rudiments du monde. Mais lorsque les temps ont été accomplis, Dieu a envoyé son Fils, né d'une femme née sous la loi, afin qu'il rachetât ceux qui étaient sous la loi, afin que nous reçussions l'adoption. Et parce que vous êtes fils, Dieu a envoyé dans nos cœurs l'esprit de son Fils, lequel crie : Abba, Père. Ainsi, tu n'es plus esclave, mais fils. Et si tu es fils, tu es aussi héritier par la grâce de Dieu. Autrefois, ne connaissant pas Dieu, vous serviez des dieux qui ne le sont pas de leur nature. Mais à présent que vous avez connu Dieu, ou plutôt que vous avez été connus par Dieu, ou de Dieu, comment retournez-vous à ces faibles et pauvres rudiments auxquels de nouveau vous voulez vous asservir encore? Leve men w di mèsi Seyè. Leve men w di fè m gras Seyè. Leve men w di Bondye ban m yon pawòl. Di Seyè ban m yon pawòl. Veuillez vous asseoir. Merci tout le monde. Alléluia. M pa konn nan ki dimansyon ke w santi w. M pa konn nan ki dimansyon ke w santi w, men mwen menm m santi m nan yon lòt nivo. Lapè Bondye avè w. Mwen menm, m gentan santi m nan yon lòt nivo. M gentan santi m prèske pa sou tè ankò. E se yon bagay, se yon obligasyon l ta dwe ye pou chak kretyen k ap viv, chak kretyen otantik k ap chèche reyèlman la prezans de Dye, pou di, gade, lè w adore Bondye an espri e an verite, ke w santi w pa sou tè sa ankò, sou tè peche sa, ke w pa santi l ankò. Paske li di ke il faut ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Se pa moun k ap adore nan bouch, men kè yo pa adore. Moun ap legliz la se bouch li ap chante, se wè w wè bouch li ap chante, men an verite kè l pa la, lespri l pa la, nanm li pa la. Lapè Bondye avè w. Nou sot li pou ou nan liv Galat. Galat chapitre 4, yon liv ki ekri pa le grand apôtre Paul. Apot Pòl ke nou konnen, e si nou ta vle fè yon pakou nou p ap ka gentan fè l. Men, e ki gen yon gran istwa, apot Pòl. Donk, malgre se te yon pèsekitè de legliz, ebyen, lòske Jezi Kris li menm te fè fas kare ansanm avèk mesye sa a, ki te rele Sòl oparavan lòske l potko kretyen, enben ki te vin chanje non an, ki te vin rele Pò, apot Pòl, ebyen nonm sa a li menm li ekri plis nan Nouvo Testaman. Yo fè n konnen ke misye li menm li ekri twa ka nan Nouvo Testaman. Lapè Bondye avè w. Donk, m pa konn konbyen moun non yo chanje la aswè a. Men apot Pòl li menm, depi lòske Jezi Kris li menm te fè fas kare ansanm avèk li, non l te chanje, e non l te chanje pou letan e pou letènite. Se pa de moun ki te aksepte Jezi, se pa de moun ke non yo te chanje deja, men an verite, malgre tan sa a, men yo retounen nan menm non ke yo te gen anvan. Apot Pòl te rele Sòl, men w pa janm konnen atravè Labib ke l te retounen nan Sòl ankò, men l te kontinye lit li a, non ke l te genyen, li genyen pou letan e pou letèni, e pou letènite. Lapè Bondye avè w. Ou ta sezi wè ki sijè m ta vle debat ansanm avèk ou, ansanm avèk pasaj ke m sot li pou ou nan Galat, wè k pale de eritye. Ebyen, mwen ta vle di w maten an, e pale de yon sijè ki di, Une valeur qui ne sait pas sa valeur. Une valeur qui ne sait pas sa valeur. Yon valè ki pa rekonèt valè l. M ta vle vini pou m di w maten an, ou se yon valè ki pa rekonèt valè w. E nan optik sa, ou tèlman pa rekonèt valè w, ou prèske fè yo pale Bondye mal. Non Bondye pa ka glorifye. Non Bondye pa ka glorifye nan mond la. Non Bondye pa ka glorifye atravè lari a, devan mond, devan moun ki pa konn Bondye yo, atravè ou menm, non l pa ka glorifye, tèlman w se yon valè ki pa konn valè w. Tandiske, ou menm ke w ap gade a, ou plis ke ou menm. Jan w ap gade w tou piti, ti pye w piti, ti pye w piti, men ou plis ke moun ke w ap gade a. Lapè Bondye avè w. Si w te konnen sa k te genyen dèyè w, si w te konnen sa k te genyen anndan w, an verite ou t ap sispann plenyen. Ou t ap sispann fè moun pale Bondye mal. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki avè mwen maten an la? Konbyen moun sove ki la maten an? Ou plis ke ou menm. Paske nou tèlman plenyen, nou prèske imilye valè ke Bondye mete nan nou an. Yon valè otantik, yon valè ekstraòdinè ke Bondye mete nan nou. An verite nou pase valè sa anba pye. Paske nou pa konn kiyès nou ye, sa pèmèt ke nou fè pakèt betiz, sa pèmèt ke non Bondye pa ka glorifye atravè lavi nou. Se vre yo rele n kretyen, yo rele n adoratè, yo rele n pastè, yo rele n evanjelis, yo rele n tout sòt bagay o sen de sèt legliz. Men an verite, nou pa konn valè nou, yo fè nou pale Bondye mal. Tandiske, vous êtes le représentant de Dieu sur terre. Se atravè ou menm ke moun pral konn Bondye. Se atravè ou menm ke moun dwe aksepte Bondye kòm Sovè e Mèt yo. Men an verite, konpòtman nou, atitid nou fè yo pa ka vin jwenn Bondye. Non Bondye pa ka glorifye. Yon grenn bagay se paske ou pa konn kiyès ou ye. Oh wi, depi m te fèt, m te fèt ak peche nan kè m. M te fèt, m te jwenn manman m te fèt avèk peche. M soti nan vant manman m avèk peche. M pa ka sèvi Bondye fidèlman, m pa ka fè Bondye, m pa ka fè Bondye, kòman, bay Bondye sa glwa nan, nan, a tout dimansyon. E se paske w pa konnen, se vre. Labib pale depi nan Jenèz. Li di, Aprè le peche, donk nou vin sal devan Bondye, nou vin pa gen okenn valè ankò. Nou tèlman sal, Bondye vire do ba nou, e sa fè l di, car tout est péché, tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Men nou bliye ki kalite grandè antanke souveren ke Bondye nou an ye. Amour, pa bliye Dieu est amour. Gon lòt retrospeksyon li vin fè, li di si l ta kite pèp li a konsa, l ap pèdi nou, li pral fè yon lòt bagay pou nou. Nou kreye d'une nature. Se vre nou kreye avèk yon nati adamik, yon nati peche. Paske se vre Bondye te mete nou nan jaden an pou nou te viv alèz, pou nou pa t janm ap jann jan nou ye a la, jann sal la la. Men aprè peche, nou vin sal. Se vre nou ne de nati adamik. Men Bondye pral fè yon vòltefas. Li di gade si l pa fè bagay sa a, n ap peri. Pèp mwen an p ap ka reziste. Li di l ap voye sèl grenn pitit li a pou n vin fèt yon dezyèm fwa. Pou n vin gen yon nouvèl nati. Pou n kite nati adamik ke n te genyen an, nati peche a, pou n chanje bagay la. Pou rezon sa a, li voye Pitit li a vin mouri pou nou, pou n fèt yon dezyèm fwa. E sa fè nan Jan, chapitre 3 vèsè 3, pral gen yon istwa ant Nikodèm ansanm avèk Jezi. Lòske li pale avèk Nikodèm, li di fòk ou fèt yon dezyèm fwa. Nikodèm pa t ka konprann parabòl la, li pa t ka konprann dimansyon pawòl la. Se vre, Nikodèm antanke lòm de konesans, lòm boure de konesans, lòm chaje avèk konesans, men li pa t ka konprann dimansyon pawòl la. E sa fè m ta vini pou m di w maten an, an depi de tout konesans ou genyen, an depi de filozofi ke w genyen an, an verite gen bagay pou konprann li, fòk ou gen Lespri Bondye nan ou. Se pa filozòf la. Ou ka konn li byen, ou ka konn li fransè byen, ou ka konn li espanyòl, ou ka konn li anglè byen. Ou ka se yon moun ki boure avèk konesans, men an verite, gen de pawòl pou konprann atravè Labib, fòk ou gen dimansyon pou sa. Fòk ou fèt de nouvo. Fòk ou gen Jezi anndan w. Nikodèm pa t ka konprann dimansyon pawòl la. Li di konsa, fòk ou fèt yon dezyèm fwa. Nikodèm pral konprann ke èske l pral ka retounen nan vant manman l ankò, an depi de tout gwosè ke l genyen, jan l fin grandi sa, li p ap ka retounen nan vant manman l. Jezi Kris konprann, li wè l pa konprann pawòl la. Tandiske Nikodèm se yon òm de lwa, lòm de konesans, lòm chaje avèk konesans, li pa t ka konprann. Nikodèm di, li pa ka konprann pawòl la. Fèt yon dezyèm fwa. Ou te ne deja, ou te fèt deja nan yon nati peche. Bondye wè w p ap ka rezi, w p ap ka sove avèk li. Li fè w de fas pou nou. Nan amou ke l gen pou nou, li fè yon bagay. Li di konsa, bon, l ap fè nou fèt yon dezyèm fwa. L ap voye Jezi Kris pou nou. L ap voye san sa vèse pou nou. L ap voye gade kò sa kraze pou nou, pou nou kapab ne de nouvo, pou nou kapab vin gen yon nouvèl nati. Sa vle di nou menm nou fèt avèk de nati. Nou fèt avèk yon nati adamik, apre sa an Jezi Kris. Yn fwa ke ou aksepte Jezi Kris kòm Sovè e Mèt ou, ou vin gen yon nouvèl nati. Enben se nouvèl nati sa k ap ka rive vè le tròn. Se nouvèl nati sa ki senbolize sali w. Se avèk nouvèl nati sa ke ou pral ka rive al viv yon lè san fen ke Jezi Kris li menm li t al prepare pou nou an. Men an verite, nou tèlman pa konn valè a, nou gade nou pase l anba pye, nou fè tout sa k pa bon. Nou reziste kont nouvèl nati a pou nou kapab kontinye ansanm avèk nati pecherès la. Pa bliye, Labib pale nan Ebre, li di, Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Men gade, lòm tèlman pale, lòm tèlman regade lòt bagay an aryè, bagay nati, bagay materyèl, yo bliye pou yo chache la sanctification. Ou pap ka jwenn la prezans de Dye san w pa chèche bagay sa yo, san w pa nan lapriyè. Ou pap kapab. E se sa k fè w wè, gen de legliz, menm isit la tou, m wè sa. Jounèlman yon moun ta resi di yon kout alelouya, ta ranpli Sentespri la, an verite, w ap wè tout moun ap gade paske yo pa abitye a sa. Tandiske Sentespri, Sentespri, Jezi Kris li menm li te di konsa l ap prale, l ap kite yon konsolatè pou nou. Se li menm ki pral kondwi n dan le bon chemen. Se li menm ki pral fè n pa antre nan tout vye sòs. Se li menm ki p ap kite nou mennen nou antre nan tout vye sòs. Se li menm ki p ap kite bouch sa pale nenpòt pawòl. Men nou tèlman pa abitye avèk moun k ap ranpli Sentespri. Si jounèlman yon moun ta ranpli Sentespri la, w ap wè tout moun ap kòve gade. Paske nou pa abitye avèk sa. Legliz la bezwen Sentespri pou l avanse espirityèlman. Pou moun kapab respekte nou, fòk nou gen Sentespri anndan nou. Fòk nou ranpli avèk la prezans de Dye. Nou pa kab adore ansanm avèk demon. Nou pa kab adore ansanm avèk moun ki pa gen Bondye anndan yo. Pou yo pa ka tonbe. Se paske nou manke. Nou manke yon bagay, twòp mankman. Twòp mankman. Se paske nou pa konnen reyèlman kiyès nou ye. Une fois que jounen moun ta rekonèt moun nou ye a reyèlman vre, jounen ke nou ta rekonèt valè ke nou gen anndan nou an, nou pral wè yon retwospeksyon ki pral fèt atravè lavi nou. Peche. Ou se yon gwo moun, ou pral konnen pi devan ke ou se yon moun ke ou pa t konnen. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w legliz la. Pèp Bondye a, Bondye beni w. Ou se yon valè ki pa konn valè w. Nou tèlman bay lòt bagay valè, li fè n pa gen tan pou n aksepte, pou n aksepte plonje n nan lapriyè, aksepte plonje n nan lasanktifikasyon, bagay k ap bon pou nou, bagay k ap fè n rankontre avèk laprezans de Dye a, nou rezève l, nou imilye l pou n antre nan lòt bagay. Moun nan sot travay, li fè yon jounen l ap pale ansanm avèk payen. Gade, l ap souye kò l, vye pawòl malonèt, vye pawòl devèn-goule. Lè l resi vin lakay li a, olye l ta pase yon ti tan nan lapriyè, li chèche yon zanmi. L ap bay blag, l ap pale sou do yon lòt, l ap souye kò l, li pa gen tan vre pou l ta kapab aksepte, pou l kapab sanktifye lavi l, pou l kapab pirifye l. Twòp mankman, ou pa konn valè w. Pa bliye, kò sa a, se yon vye bagay ke w ap gade. E sa fè Jezi Kris te konn kantite valè lapriyè te genyen. Li di konsa, priye san sès afin ke pou nou pa tonbe nan tantasyon. Pa gen bagay fè w tonbe nan peche rapid konsa lè w pale anpil avèk lang ou. Gade, ou bliye pou w antre nan konsekrasyon, men w pito chache yon zanmi pou pale sou do yon lòt. An verite, w ap pèdi. Se tande w ap tande moun ranpli di Sentespri. Se tande w ap tande moun pale nan dòt lang. Ou bliye ki pwomès ke Bondye te fè? Nan Mak 16, vèsè 17, 18, mesye, ban m di nou yon bagay. Li di konsa, gade, gade, li di, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Li di, En mon nom, ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues, ils saisiront les serpents, s'ils boivent quelque breuvage mortel, il ne leur fera point de mal, ils imposeront les mains aux malades, et les malades seront guéris. Ou pa konn kantite valè ke w genyen. Li di moun ki aksepte m kòm Sovè e Mèt mwen, moun ki kwè nan Jezikri, men sa k pral rive, w ap gen pouvwa pou chase demon. Lè w kanpe avèk Jezi anndan w nan, gade ou parèt, ou di demon ale, li pa ka pa tonbe. Lè w kanpe ou di gade, menm ke w bwè pwazon an, ou p ap gen anyen. E sa l di la wi? Li di, s'ils boivent quelque breuvage mortel, il ne leur fera point de mal. Gade yon gwo pouvwa n genyen, gade yon valè ke n gen devan Bondye, men n pase valè sa anba pye. Menm ke w bwè pwazon, menm ke yon moun ta met pwazon nan manje ba ou, ou p ap gen anyen, se sa l di. Moun ki kwè nan Jezikri. Se sa l di, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Moun k ap kwè nan mwen yo, men mirak la k ap akonpanye. E ou gen pouvwa, li di w ap poze men w sou malad la, malad la ap geri. Kote pouvwa sa? Kote pwomès sa Jezi Kris te fè nou nan Mak 16 vèsè 17, 18 avan n t ale a? Men lòm chèche, lòm pito chèche pale sou do moun, lòm pito chèche pale, fè zòt vye bagay ki pa gen rapò avèk lavolonte Bondye. An verite, ou p ap ka jwenn laprezans de Dye konsa. Se pou yon moun di m kounye a la, kèlkeswa moun ki nan asanble a la, di m konbyen fwa depi lè, depi lè ou tonbe avèk zanmi sa a, èske ou wè w ka beni ankò? Depi lè w gen vye zanmi sa a, ou wè se sou do moun sèlman w ap pale, depi lè w gen zanmi sa a, ou wè w pa ka beni ankò, depi lè w gen zanmi sa a, ou poko pa ka, ou pa ka santi prezans Bondye ankò. An verite, gen de zanmi ke w genyen. Pou al nan paradi, se yon bagay k ap ekstrèmman difisil. Antanke kretyen, nou fòme pou sa. Nou dwe fè de zanmi k ap mennen nou vè lesyèl, zanmi k ap mennen nou vè le trône de la grâce. Gen de zanmi ke ou fè gade, li pa janm pale de labib. Gade, oh, lè w vini a, olye pou l ta pale de labib, li di, gade, wè entèl, entèl pa fè levanjil vre non. Tout tan sa, gade sa, tout tan gade, gade, men sa l ap fè a, wè sa pa bon menm non. Moun nan bliye si l gen lavi pa l pou l gade, pou l gade, pou l veye. Li bliye si l gen lavi pa l. Pou l chèche mete an konfòm ansanm avèk Bondye. M sonje yon pawòl ki di, Abit pa janm resevwa balon dò. M poko janm wè abit ap abitre yon match pou se li menm ki resevwa balon dò a. Amèn wi. Bon pastè, yon pastè kon vòlè ki di, gade se Messi ki resevwa balon dò a, paske se li menm k ap travay. Gade se Cristiano k ap resevwa l, paske se li menm k ap travay. Se mwen gade, se Ronaldinho Gaucho, se li menm k ap travay. Men ou menm k ap jije tout tan, ou menm k ap pale sou moun tout tan, jamè ou p ap ka resevwa balon dò. Se moun ki travay ki resevwa kouwòn. Se moun ki travay k ap kouwone. An verite, m di w sa maten an, si w di gade jounèlman ou kanpe, ou ta kanpe pale sou de moun, ou ta kanpe gade, fè de bagay pou demagoji, ou ta rankontre avèk Bondye, ou ta mete Bondye anfas ou, pou pale avè l, di Bondye m dakò, m dakò jodi a, pou m fè travay la avè ou, m dakò pou m lapriyè, m dakò pou m chante lè kantik espirityèl. W ap wè la présence de Dieu. Sonje yon bagay ki rive m pou m montre nou ke nan kisa kretyen pran. Mwen nan yon travay, pandan m ap travay, pa bliye nan travay yo, ou jwenn plis payen ke kretyen. An verite, gade se nan se mele pou kretyen yo mele. Se mele kretyen yo mele. Pou kretyen yo antrave. Paske yon kretyen, gade, tout lasent jounen, tout sware l ta dwe ap beni avèk yon kantik espirityèl. Tout lasent jounen se pawòl, se pawòl dam, gade, se pawòl espirityèl, se pawòl sanktifikasyon ke l ta dwe ap pale. Men an verite, gade, nesesite nou fè n gade travay nenpòt kote. Nou travay avèk payen, nou travay avèk bòkò. Yo plis pase nou. Gen anpil bagay ke nou pa ka fè. Nou pa ka sanktifye nan travay la vre. Twòp vye pawòl, pawòl fanm ak gason, pawòl vodouyizan an. Nou pa kapab. Men sa k rive m. M ap travay yon pati kote, yon kote. Pou montre nou ke nan kisa nou pran. Maestro konstriksyon an, ann di sa, ann di yon ti bòkò. Moun, tèminadò ki bò kote m nan k ap travay ansanm avèk mwen an, yon badikan. Pou m di nou nan kisa m pran. Depi mayèt la vini, gwo radyo l ouvè, sa w tande ap tande Azò. A tout volim! Ou mèt nan nenpòt lòt kote ou pa ka pa tande. Se vye bagay, bagay nwa sèlman k ap pale. Badikan ki bò kote m nan ankò, yn fwa l pa tande, li leve chante pa menm Azò yo ankò. Se mele m mele. Menm lè m ta pran yon ti chante m ta chante, an verite m pa kapab, yo kouvri m, paske yo plis pase m. Se pou m di w nan kisa kretyen an pran, nan kisa nou ye, lè w kite la travay la, ou resi vin la, se la pou ta jwenn pou lapriyè, pou ta sanktifye lavi w. Alelouya! Li di konsa, gade, kounye a lè m, piske chak jou, chak jou m ap travay, se vye chante sa k ap vin nan zòrèy mwen sèlman. Men sa k rive m. E sa k fè m toujou di, etidyan k ap aprann anglè nan men m yo, m toujou di konsa, la pratique est la plus importante. Nan kèlkeswa moun k ap aprann yon lang, pratik la li pli enpòtan ke tout bagay. Paske se pandan w ap repete. E tande sa fè yo di yo ba w obligasyon pou si w ap aprann anglè, pou w tande mizik anglè anpil, trè dri, li fè w abitye. Kòmsi anglè a vin yon repetisyon nan bouch ou, li vin yon repetisyon nan zòrèy ou. Pou w gade movie anglè anpil. Paske se l ap bon pou ou. Paske lè w gade yon bagay anpil, ou tande l anpil, lè sa li vin reflete sou ou menm. Men sa k pase. Pandan Badikan pa t la, li pa t travay jou sa. Epi. Mwen rive pou m leve m al chante, pou m al chante yon chante espirityèl, pou m wè si m te kapab fè yon ti, gade, fè yon ti, kalme mwen, fè yon ti sanktifye nanm mwen. An verite, kretyen, mes bien-aimés dans le Seigneur, yn fwa ke m al leve bouch mwen pou m al pale, paske gon chante mesye abitye, m abitye tande drill chak jou nan travay la, e li menm tou abitye chante devan mwen. Lè m ouvè bouch mwen pou m al pale, se li k vin nan bouch mwen chante. Yon chante ki di konsa, gon lwa k pral antre. Gon lwa k pral antre, se sa l di. Paske se li menm m ap tande nan zòrèy mwen chak jou. Kounye a li vin reflete sou mwen. Lè m ouvè bouch mwen chante, se li k vin nan bouch mwen. Pou m di w nan kisa kretyen an pran. Lè y ap pale devan w, se pawòl fanm ak gason. Y ap di w konbyen fanm yo kouche, y ap di w tout bagay. Fò n veye, veye sou lavi nou, veye sou nanm nou mesye dam, paske bagay la danjere, lavi kretyen an pa janm fasil. Lavi kretyen an pa fasil. Nou antoure avèk yon mond, yon mond ki pa konn Bondye, e nou travay nan mitan yo, nou fò nou travay, nou pa ka rete san travay, fò nou avanse. Men lè w sot nan travay la, ou pa t ka sanktifye, lè w rive lakay la, pran jenou pito non. Pran jenou pale ak Bondye, di Senyè m sot pase yon moman, yon moman mwen te fè n tande twòp vye pawòl, twòp vye pawòl, vye chante Bondye, m pa t kapab, m pa t kapab pale, men lè m rive lakay la, fò m chante, fò m chante pou glwa, fò m sanktifye nanm mwen, fò m pirifye. Men nan kisa, men nan kisa kretyen an pran an? Se paske w pa konn valè w. Men la, nou vin gon nouvèl nati atravè Jezi Kris de Nazarèt. Pa vre, la kounye a la nou vin gon valè. Jezi Kris, pa bliye l ap pale de eritye. Nou di ke tu es une valeur qui ne sait pas ta valeur. Ou se yon valè ki pa konnen valè w. Si w te konn valè w, ou pa t ap sèvi Bondye konsa. Si w te konn valè w, ou t ap chèche jwenn avèk la prezans de Dye. Paske mesye, an verite, moun ki la konn bagay sa. Moun ki abitye avèk la prezans de Dye deja. An verite, lè w pèdi l, ou santi w ta kriye, ou santi w tèt chaje, ou pa alèz, paske san Lespri Bondye, lè l anndan w santi bon, ou gen gade w gon jan w kanpe, ou pa menm jan avèk mond la vre. Gon jan w kanpe, ou pa menm jan, gade lè w pèdi bagay sa, ou pa ka pa kriye. Sèl si w ta sanwont. Se si w ta sanwont anpil, pou yon moun te abitye avèk la prezans de Dye, pou w pèdi l, pou w ret pou wè kè w kontan. Se menm jan avèk yon moun ki la k ap chante, Malgre l fin peche, li pa gen pwoblèm, li l ap gredann pami moun. Sa rele sanwont. Eskize m ekspresyon an. Paske moun ki dakò, moun ki kretyen tout bon vre, an verite, lè l fè yon betiz devan Bondye, li p ap janm griyen dan l. Paske Sentespri ki anndan l pa ka pa atriste paske w fè yon bagay ki pa dakò avèk volonte Bondye. Ou pa ka dakò pou ou fin fè yon peche lè fini, ou vin la, ou vin jwe enstriman, ou vin la, ou vin Non, jamè. Jamè! Jamè. Moun ki gen Bondye, moun ki abite avèk la prezans de Dye pa konsa. E an verite, moun ki poko abite avèk la prezans de Dye, m ba w garanti, al goute pou w wè. E sa vle di si w goute Bondye bon, apwoche mesye dam, ou la w pa vin pèdi tan, vin nan vèy de nwi yo non. Gen de bagay ou pa gen lè pou priye, lè w nan travay la ou pa gen lè, ou pa ka sanktifye, vin nan vèy de nwi, vin nan jèn, w ap chache prezans Bondye, w ap konn gou Bondye. E lè w fin konn gou a, m ba w garanti ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt. Alelouya. Ya. Ou vin gon nouvèl nati. Kounye a la, ou te ne, se vre, dan lesklavaj. Paske ou te ne, ou te prive de libète w. Pa bliye, lè w ne, lè w peche, kounye a la ou prive de libète w. Libète ke w te genyen an, ou pa genyen l ankò. E se sa k fè depi lò, mesye dam yo te lib nan jaden an, lòske yo fin peche a, yo pa lib ankò. Y al sere pou prezans Bondye. Gade lè w peche konsa, ou wont moun, ou pè avanse, ou pè pwoche bò kote moun, ou pè pale, paske w sispèk. Ou sispèk. Paske peche a fè w wont. M ap pale de moun ki gen Bondye deja. Moun ki, moun, men pa moun menm ki peche, y ap vole anlè, kòmsi se li menm ki pi sen an. Non, non. Se li menm k ap jije, non, se pa moun sa. Se moun. Se moun ki abite avèk la prezans de Dye deja. Alelouya. Byen. Men sa k pase. Nou te fèt avèk yon nati peche, sèt. Men, Bondye li menm, se vre nou jwe leve, nou jwenn manman depi nou piti yo di, donk nou fèt nan yon nati adamik. Peche adamik la, nou fèt avèk li, li anndan nou, nou fèt anndan nou. Men, gade, ou pral vin resevwa yon nouvèl nati, se lòske ou aksepte Jezi Kris nan lavi ou kòm Sovè e Mèt ou. Ou dakò kounye a ou di Jezi Kris la te mouri pou mwen, donk, piske se pa li menm pou m kapab rive jwenn Papa, Paske gade, li t ap pale ansanm avèk li, li di konsa, Kòman n kapab wè Papa a? Li di konsa, Gade, si w pa pase pa mwen menm, ou p ap ka rive kote Papa a. Enben, gade, se pa mwayen san sa k te koule pou nou an, pa mwayen kò sa k te kraze pou nou an, enben, se pa li menm ke n pral pase pou n kapab rive devan le twòn, pou n kapab rive devan le Pè. Paske se san sa k te koule pou nou. Enben, infwa ke w aksepte l, enben la ou vin ne yon de nou, ou vin ne de nouvo. Ou vin fè yon lòt, ou vin yon lòt nati. Kounye a la, ou pa ka di w ne avèk peche ankò. Paske ou yon lòt nati. Ou ne de yon moun ki pa janm peche menm yon segonn nan jou l. De Jezikri de Nazarèt an pa janm peche menm yon jou. Depi w aksepte l, kounye a la tout bagay sa yo te elimine, kounye a ou vin gen yon lòt bagay. Ou vin gen pouvwa pou chase demon. Ou vin gen pouvwa pou geri malad. Paske li te pale avèk mesye yo, li di konsa, gade, nou pral ka fè plis ke mwen toujou. Sa vle di, gade gwo valè ke w genyen. Pou pase nan papye, ou fè figi w fennen, nan pale anpil avèk moun, an verite ou pa janmen nan prezans de Dye, epi ou di konsa se Bondye ki pa bon. Non. Kounye a la gade, men sa l di la. Apot la t ap pale, lè nou te piti, nou te aji tankou timoun piti. Nou te prive de libète nou. Gade, nou te prive de tout libète nou, se Satan ki t ap dirije nou, se peche ki t ap dirije nou. Men yon fwa ke nou vin kounye a la, nou aksepte Jezi, kounye a la, nou vin pitit. Nou vin pitit kounye a la, paske lè w pitit, lè w pitit ou vin eritye papa w avèk manman w. Paske Bondye kounye a la, li vin devni papa nou. Lòske Bondye vin devni papa nou, pa mwayen Jezi Kris, e kiyès Jezi Kris ye? Labib relate, li di, li rekonèt Jezi Kris kòm Dye. Swa nan Kolosyen, chapit premye, li di, En lui ont été créées toutes les choses, dans les cieux et sur la terre, trône et dirigeants. Tout bagay nèt, tout a été créé par lui et pour lui. Y ap pale de la personne de Jésus-Christ de Nazareth. Jezi Kris sa, yo rekonèt li antanke Dye. Paske lòske yo t ap pale ansanm avèk li, li di konsa, lè yo poze l kesyon, li di, Mèt, montre nou Lepè. Li di, An, pou dat w ap mache avè m, ou pa janm konn Papa toujou? Se konnen w pa konnen Papa nan mwen e mwen nan Papa a, sa vle di mwen se Papa e Papa se mwen. Pa gen diferans antre yo, moun sa yo p ap goumen. Donk, Labib pale, li di konsa, Jezi Kris, yo rekonèt li antanke Dye. Men sa k pral pase ki fè w pa ko rekonèt valè w. Ou pa t konnen si Jezi Kris la t ap viv anndan w. Nan Galat, chapitre 2, vèsè 20, Lapòt la pale, li di, Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Si m ap viv, se pa mwen menm k ap viv, men se Kris k ap viv nan mwen. Ou gon valè, ou gon Dye anndan w, ou se yon pòtè de wa, ou pa ka fè betiz konsa, fòk li reflete deyò. Ou pa ka gon gwòsè Bondye anndan w konsa pou l pa ka reflete deyò. Yon tou pwisan ki anndan w, ou pote l anndan w, kote w ye l la tou. E sa fè l te di konsa, Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Alelouya. Depi la wa, nan wè. Kote w ye la tou. E sa fè l te pale ankò, li di konsa, kote de ou twa moun reyini nan non mwen, li la an espri an verite. Sa vle di, kote w kanpe a, li pa an kachèt non, li la. Fò l ta reflete deyò. Se paske w peche twòp, se paske w pale moun mal twòp, se paske w fè twòp bagay twòp. Ki fè gade, yon moun p ap pase deyò la, li pa te rankontre avèk Bondye. Vous êtes un Dieu sur terre. Vous êtes un Dieu sur terre. Piske gade, ou gen Bondye anndan w, Jezi Kris ap viv anndan w. Piske l ap viv anndan w, an verite kote w ye a la tou, an ou se yon Dye sou tè. Vous êtes le représentant de Dieu sur la terre. An verite, se paske w peche twòp ki fè ou pale. Yon moun ap pase deyò la, l pa di gade, ah, m sot kontre a Bondye la wi. Oh, gade, men Bondye, m resi wè Bondye atò. Men se peche yo ki mete yon separasyon. Se peche yo ki mete yon diferans ki fè yo pa di, ah, men Bondye a sou tè. Ou se yon Dye sou tè. Mwen pa te rekonèt sa. Kòman yo rele pitit yon kabrit? Kabrit. Pitit tig? Pitit kochon? Pitit Dye? Lage Bondye avè w. M pa konn si w konprann dimansyon pawòl la. Si pitit kabrit la rele kabrit, pitit kochon an rele kochon, pitit tig la rele tig, pitit Dye a se? Kounye a la ou rekonèt valè w. Ou rekonèt valè w. Ou se yon Dye sou tè, men poutan ou pa rekonèt valè w. Ou pa konn si se yon Dye ke w ye. Akoz de kisa? Se akoz de peche. Ou pa konn si w se yon eritye an Jezi Kris. Paske an Jezi Kris, ou devni pitit Bondye. Lè w ap preche yon payen, li di konsa, lè w ap preche, li di konsa, Jezi bezwen w, paske li bezwen pou kapab vin devni pitit li, pitit Bondye. Li di konsa, oh, tout moun sou latè se kretyen, tout moun se pitit Bondye, paske Bondye te kreye nou tout. Jamè! Vous êtes une créature de Dieu. Men gen yon diferans ant kreyatè, de créature de Dieu et pitit Bondye, le fils de Dieu. Ou pral devni fils de Dieu pa mwayen Jezi Kris, lòske w aksepte Jezi Kris kòm Sovè e Mèt ou. Jamè ou poko janm aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt ou, e ou pral vin pitit Bondye. Non, ou se yon kreyati de Dieu. Fò w aksepte Jezi Kris dabò pou w vin pitit Bondye. Oh, m se kretyen vivan? Non, jamè. San fot. San fot. Men sa k pase. Gon danje la atravè e levanjil la. Vin gon danje, ki danje li ye? Piske pòt legliz ouvè pou kèlkeswa moun ki dakò vini, vin adore. Men bagay la pral gate paske men sa ki ta pase nan ansyen levanjil la. Moun te respekte moun. Lè yo te yon moun avèk bib nan men, yon chan desperans, yo ba w respè a. Moun la respekte w. Kote w pase, yo di gade sèvitè a. Men kounye a bagay la gate. Yo di non, gade kounye a se vakabon ki legliz. Twòp vye payen. Moun nan vin legliz avèk bib li, yo pa respekte l. Poukisa se nou menm ki koz? Se twòp moun ki pa vin regle anyen ki serye vre. Twòp moun ki pa vin anyen serye. An m tande evanjelis, on ti moman m tande pastè, on ti moman m tande doktè, gade lè w tande yon apòt, lè w tande yon pwofèt. Poutan se de vagabon. Yo pa nan bagay sa. Sa pèmèt ke ou menm k ap chèche Bondye fidèlman vre, ou menm k ap chèche Bondye, ou pa gen valè ankò. Malgre w avèk vès ou, ou avèk ti kòd ou, gade ou byen, ou santi w vle jwenn Bondye. Men gade kounye a la ou vin santi w dekouraje. Poukisa? Lè w deyò a yo pa ba w valè. Twòp dezòd! Twòp dezòd legliz yo, li lè pou n fè yon retwospeksyon atravè lavi nou, pou n gade pou n chanje fizi zepòl la, pou n di gade m se pitit Bondye, m son valè, mwen son Dye tout sou tè, mwen dwe diferan avèk lemond. Twòp dezòd. Twòp dezòd. Alelouya. Twòp dezòd. Mezanmi, li ap pase. Yon mesaj 3 zèdtan. Sa se mesaj, yon mesaj 3 zèdtan. Tèlman gen bagay ki ta pou di, pa gen lè. Men sa k pase. Mesye dam, anndan legliz la, la gen moun k ap chèche Bondye. Pa gade sou moun. Gen moun k ap chèche Bondye. Gen moun ki ta gentan ranpli di Sentespri deja, men yo pa gen fouch. Paske nan levanjil la, w ap bezwen moun pou akonpaye w. Nan levanjil la, ou bezwen moun. Ou bezwen moun gade ki pou di w fè sa. Se pa moun k ap di w konsa, ann al pale sou lòt la. Se pa moun k ap di w konsa, ann al fè fònikasyon an. Se pa moun k ap pale de sèks tout lasent jounen. Se pa moun k ap pale de vye bagay sal k ap souye lespri w. Paske pawòl la pale, li di konsa, qu'il ne sorte de votre bouche des paroles mauvaises. Bouch kretyen dwe sanktifye. Se pa vye pawòl sou do moun sèlman, se pa vye pawòl tout se sa l k ap pale. Bouch ou dwe sanktifye. Bouch yon kretyen pa dwe repete nenpòt bagay. Men kounye a, kretyen an, lè l pale devan moun, se li pou di w wi se kretyen. Kote w kretyen sa a? Lè w rive yon kote, pa moun ki pou di w se kretyen. Jamè! Lè w pale, pa se wè pou yo wè. Ou pa ka kretyen pou nenpòt jan. Jan w pale, gade, ou tou fè wè se mond la ou ye. Lè ou di oh, se kretyen, payen gen lòt kretyen. Kote kot kretyen an? Menm payen an rekonèt ou kiyès ou ye. Li konnen kijan ou dwe ye. Se vre li pa nan liy nan, men li konnen kijan ou dwe ye. Se wont pou nou kretyen. Lè sa ou fè moun k ap chache Bondye tout bon vre yo wont. Lè yo di w avanse byen, lè yo di w mache fidèlman, ou pa kapab, ou pa dakò. Men w nan mitan nou la, w ap fè pale nou mal. Lè n di w nou pa gen valè. Se yon dlo ki ta pou sot nan zye w. Paske gade, Labib pale, li di malè, malè. Li di eskandal la gen pou pete, men malè a moun ki koz li pete a. Eskandal la gen pou pete, malè a moun ki koz li a. Moun k ap fè betiz yo, moun ki pa dakò mache yo, moun k ap fè lòt moun pa ka konvèti yo. Se yon malè. Si w nan legliz la la, an verite. Amèn, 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 amèn. Amèn, amèn, amèn. Ou se yon egzanplè. Ou dwe yon egzanplè. Ou dwe yon egzanp pou lemonn. Men kòman fè gade ou pa gen pyès diferans pou lemonn ta kopye sou ou? Non, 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 non. Poukisa guys? M ap di nou yon bagay. Jounèlman, nou sispann pale anpil. Nou konekte n pito. M di nou sa, nou gon obligasyon pou n travay. Travay pami lè payen, nou p ap ka sanktifye vre. Si w t ap travay pou kont ou, ou te ka chante yon chante espirityèl, tout jounen an nan travay la ou t ap beni. Men piske w pa kapab, ou nan mitan payen an, y ap pale vye pawòl devan, mesye m nan yon travay. M di mesye bon, fò n te sispann non jodi. M gon moman m t ap vin dirijan yon revèy la mesye. M santi m doule! Gade nèg yo pale, yo di gade men tèl fanm dekouche yèswa, men tèl fanm gade, men fanm legliz ankò. Mesye gade kèl wont. Lè m ap tande bagay sa yo, gade bagay ki ta fè dlo koule nan zye yo, piske m se yon kretyen tou. Yon kretyen nou se de frè e sè. Lè y ap pale mal de ou, se mwen li fè mal tou paske anndan, nou gade nou pataje menm fwa, nou kwè nan menm Bondye a. Lè yo pale yon kretyen mal, se pa mwen menm sèlman yo pale mal, yo pale tout kretyen mal tou. Se tout yo pale mal. An verite, gade son mal ke w fè. Lè w pa ka konpòte w byen. An verite, si w bezwen tande non moun ki pa bon, al nan konstriksyon. Mesye, kenbe karaktè nou. Mesye dam, ranmase karaktè n. Li lè li tan pou n ranmase karaktè n. Pou Bondye pran plezi. Pou yo sispann, mesye. Gade, ou fè jounen an m pral vin dirije la. Gade, m ap chache chante pou m chante, pou m kapab beni. Ay men fanm nan m te kouche. Fanm nan gon jan l kanpe, fanm nan gon jan l fè avè mwen gade men ayayay sa pi bèl a moun legliz y ap di w ankò se yon wont. Lè konsa m santi m fristre, m pa beni m pa ka beni paske m santi gade kòman fè moun legliz ap kouche avèk payen konsa nan wi nou y ap nan tout konstriksyon nan tout kote e si mari w ap travay nan konstriksyon tout tan li bagay sa. Mesye men ki malè ki gen nan sa, moun ki pa kontwole tèt yo a mesye dam, moun ki pa kontwole vijinite yo, moun ki pa respekte tèt yo, moun ki pa ranmase karaktè yo a, men ki danje ki nan sa, mari w isit, li travay nan konstriksyon, li pa travay nan biwo, se pa nan biwo li travay, se nan konstriksyon. Li pap ka fè, li pap ka etènize nan yon sèl travay. L ap chache isit, l ap chache lòt bò a. Si malè pandye, l al kontre avèk moun sa k te pran madanm ni an, epi l ap pale de li, li fè tankou l pa konnen. Sa konn rive, y ap pale de yon moun mal, y ap pale yon moun ke mwen konnen mal, moun nan pa konnen sa l ye, li pa konn anyen de mwen. Men l ap pale mal, l ap di men sa l te fè, men sa l te fè, men sa l te fè. Men li pa konnen sa m ye pou moun nan, li pa konnen kisa moun nan ye. Son, ou pa panse di m nan kisa m santi m, nan kisa m ye. Kounye a si se mari w ke w tande moun ap pale mal konsa, wa di m kisa k pral rive, fwaye kraze. Mesye dam ramase karaktè nou antanke kretyen, nou son diferans, nou son pèp aki. Gade, nou pa konn sa yo di ankò, chante a di ou son pèp aki, ou son, gade ou son ras eli.